갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. Papi, ou konnen jodi a m regrèt ke ou pa legliz la. E mesaj ki preche jodi a se sou menm relasyon mwen ansanm avè w li preche. Sa te vrèman touche m, m santi jodi a ou te dwe la. Men kòm mwen la, mwen la pou m ka pote kèk konsèy pou ou tou sou menm afè mesaj ki preche a. Sa vin koz mwen panse ansanm avèk Ricardo anpil. E mwen m ta konseye w pou w al eseye pale ansanm avèk madanm li pou kapab ba li, pou w ba l presyon. Paske si w ba l presyon, li ka tande w pou l kapab lage Ricardo. Apre sa, Ricardo ap fè plis tan nan prizon. Men se tout bagay sa yo wi. Tout sa si w te gen, se sa k fè y ap di w lè se kretyen, kretyèn ou ye, lè w ap fè chwa, fòk ou fè chwa selon Bondye. Si l te kite e Bondye te chwazi pou li, m pa panse l t ap nan tout pwoblèm sa yo. Kote l ye la? Ma chérie? Oh oh. Bon, se kote. Kote m santi kò a? Kot yon moun mwen sòti la wi, m konnen depi m nan zòn nan la m pap pa pase wè w. Kòman w ye menm kounya? Toujou menm jan wi. Ou t al ka doktè a? Wi, toujou menm bagay. Men fòk ou pran lari cheri, ou pa ka rete fòk ou ale sou pak e pou al pran ti van. Dèfwa pwoblèm yo twòp. E pa soti m pa ta soti non, men yo domine. Anben w ap plis estrese. M te vrèman raz la wi pandan m te pou kò m nan kouche m te kouche ap panse a yon pakèt bagay. Li pa bon pou ou cheri fò degaje w. Degaje w pou met rad sou ou pou nou pran lari a. Kòm m pap ka kite w konsa. M pa kwè m ap soti jodi a non paske konnen w vin la ou pa wè manmi, manmi fèk deplase. Ebyen manmi depi ou vini ou di manmi avèm ok. Manmi ap byen kontan paske ou kache la nan yon chanm li pap bon pou ou. M pa konnen si m ap soti paske m pa t gen pwojè soti, m pa renmen soti san m pa t gentan prepare. Epi m gen avèk raj tèt fè mal la, tèt mwen tèlman fè mal, m pa konn si se panse m panse twòp la sa domine m. Sispann panse cheri, ou konnen fòk ou resevwa bagay sa yo, fòk ou pran yo men sispann panse, ou pa ka kite se bagay la k ap plis domine w ke ou menm, e ou k pou domine l cheri. Se vre wi, sa w di yo bon, m ap panse sou sa. E pa panse non fòk ou fè l, fòk ou aplike l. Ou pa kab di w ap panse anben e si w mouri la, mwen menm tou pèdi w. Pa vre? Paske se kretyen l te ye, l t ap gen anpil krent pou Bondye. Sa w panse nan sa? M panse sa saj, cheri. M pral kote madanm li, m t ap panse a sa avan yè, paske m te al kote avoka sou dosye a pou mwen, pou l te ka trete dosye a pou mwen, men malgre sa, jij de pè a di m se madanm li ka fè yon fason pou li, avoka a tou di m se menm bagay la tou. M te pral kote manzè pou m wè kòman li ka ede m jere dosye a, men malerezman, si l pa asepte dakò pou l ede m amelyore ka a pou m wè si misye ka jwenn liberasyon, m ap oblije ba l valè sa jiske mwen menm m pral retounen kote avoka a. Nou ka trete dosye a jan nou kapab paske m p ap ka kite Ricardo fè tout tan l nan prizon non cheri. M konprann sa wi men ou konnen n ap fè Bondye konfyans epi nou menm tou n ap priye paske menm si avoka a li menm li sou dosye a tout bagay yo se sou kont Bondye yo ye pa gen anyen Bondye pa ka fè. M panse menm si avoka a ap fè travay li men nou menm tou fòk nou pran jenou nou fè Bondye konfyans Bondye pa gen anyen l pa ka fè epi m panse depi Bondye fè Ricardo sòti konsa tou m panse ke li menm li ka fè menm chemen ansanm avè nou pou l asepte Jezi kòm sovè li. M panse a sa kanmenm wi, paske Bondye li menm lè l chwazi pou l pran yon moun, nenpòt jan ou deside a, sa ka rive, se nan chemen sa Bondye chwazi pou l fè w pran, nan apre sa se la l ka jwenn repantans li epi pou l repanti, paske Bondye lè l ap frape w, li frape w nenpòt jan pou l kab jwenn ou. Se ti mango nan pye mango nou ye, lè l vle li keyi nou. Bon, sa ka rive, se la pou l te pase epi pou l te kab jwenn li pi byen. M panse kanmenm, tout bagay ap regle ak Bondye devan. Ebyen dakò cheri, m byen kontan. N ap fè Bondye konfyans. Ke Bondye. Fòk ou, fòk ou pran, m pa dakò sa avè w, m pa dakò sa avè w. Fòk ou pran lari, fòk ou al pran ti van. Paske ou gen dwa jwenn yon moun la ki fè w ri. Gen lè fò m pase nan kay la souvan pou ka sòti. L ap byen bon lè w pase paske. M p ap rete non cheri. E se, ou konnen m te di w e nan zòn nan m te ye, m pase wè w. Salye manmi pou mwen tande. M ale tande. Pran swen tèt ou. Dakò cheri, m ap fè sa sista. Dakò. Ok cheri. M ta renmen byen fè efò a vre wi men se pa vre. Talè a Manouchka te pase la, kòm ou pa t la, li te mande m pou m te sòti avè l paske li te jwenn mwen vrèman tris, men m pa t sòti avè l paske m pa t gen tan di w sa, m te di l ke ou pa la, m pa ka sòti dèyè do w. Sa k fè m wè pitit fi m se depi m pa la, m konnen w p ap sòti dèyè do m. Sa k fè m wè m renmen w E si w pa pase m nan lari a kanmenm, kòm m te gentan di w sa? Men cheri, tout endikasyon sa m ba w yo cheri, poukisa m ba w yo? Poukisa m ba w yo madanm? Imajine w cheri, fò w konnen lè manmi an la, lè manmi la, lè manmi pa la cheri. E m kontan tou pitit fi. E apre sa cheri kijan w ye? Ou konnen menm bagay yo. Bagay sa domine m anpil, m pa kapab ankò. Ay pitit fi, m konn kijan bagay yo ye madanm, m pa vle w dekouraje a lavi a cheri, paske cheri, lavi a se yon boul li ye madanm, se boule l ap boule. M pa vle pou w ap soufri pou yon bagay. Se pa pou m ta Tande deja cheri. Se pa pou m ta gen soufri a, soufrans lan vini m jis mwen. Men se pa mwen. Pa gen moun ki t ap renmen soufri. Men cheri ou gentan konn sa madanm, m pa vle w, m pa vle w dekouraje a lavi a pitit fi m. M pa vle sa. Vin jwenn manman madanm. Cheri men kijan cheri. Ou deja konnen kijan bagay yo ye deja cheri. Epi m vle cheri pou toujou al lopital. Epi pou yo ka ba w remèd pou ka gaye. Èske w tande sa m di w la cheri? M pa vle w dekouraje a lavi a cheri non. Ou tande madanm? Epi ou konnen tou cheri, papi mouri li kite m ansanm avèk ou. Se mwen k manman, se mwen k papa. Epi cheri m pa te renmen w dekouraje pitit fi m tande. M pap dekouraje jis depi w toujou la pou mwen e sèl ou mwen rete. M pap dekouraje. Ay madanm, konnen manman w renmen w anpil cheri. Kounya ou alèz kounya wi. Gade kòman m voye w fre, ou trè nòmal bagay sa yo, ou wè sa m di w lan, m pa kwè kounya la ou apre ou pral banm ou pral banm pwoblèm non. Petèt ou konnen kay la se pa mwen menm ki peye l, gad kòman m ap byen pase avè w. E pa gen pwoblèm, bon m gen yon kay ki gen yon gwo pisin ki tèlman bèl cheri, ladann m ta renmen pou nou al viv, pou n ap byen pase. Kòm kay la e pa mwen ki peye l, m pa vle rete la ankò. M pa vle rete la sof se desizyon mwen m ap tann ou di m sa w ap di m nan, petèt mwen renmen w anpil, m konnen m love ou, m p ap kite w, m vle fè le meilleur de nou. Cheri, ou konnen, nèg la gentan nan prizon deja, kiyès ki pral lage l? Si se pa mwen menm ki fè pwòp demach pou l lage. Ou konnen pa gen pwoblèm papi, pa gen pwoblèm, avè w m santi m alèz, m kontan ansanm avè w. So, kay la e pou ou l ye pou le moman la. Se pou ou l ye, ou ka fè sa w vle ladan l paske l poko ap lage. M kontan anpil piske nou gen yon bèl ide, men m pa alèz tèlman non, men kanmenm, an atandan toujou, m ap panse bay yon lòt jan, men nan kay kote m ye a la pou ale. La pou nou ale, pou nou viv, pou n ap byen pase nan pisin nan cheri, pase kay la tèlman anfòm, li gen lò anndan l, li gen lò, li gen bon lò. Ata, ata, ata anba dlo a m met dyaman. Ou wè ou gen dwa ap naje konsa, lè w foure men w, ou jwenn dyaman. Wi. M santi m kontan avè w, m felis avè w. M santi m kontan. Kote malandren an ye a la? Kot kiyès li pral lage l? Kiyès li pral chwazi lage l kounye a? L ap boule kont prizon dèyè a. Men kote fanmi misye? I don't know, m pa konnen. M pa konnen kote. Ebyen se pa nou menm ki fanmi misye, kòm e madanm nou ye, se yon pase. M pa avè l ankò, m pa avè l ankò. Kote l ye a la? M kontan. piske ou pa avè l ankò, poutèt mwen menm, depi w avè m, ou avè m nèt, m pa dakò pou w tounen avèk misye. Ou konnen m pou ou sèl, cheri, m pou ou sèl. Pa ban m manti non. M pou ou sèl, bebe. Bon, petèt la se. Ayisi, konnen kò w, ou konnen kò w wi. Mèsi piske jodi a ou te mennen m nan kay la, m wè ou fè limyè de ou menm, ou met bèl flechè. Ou te di m w ap ban m yon sipriz kanmenm. Bon, mèsi anpil piske ou regle tout bagay pou mwen. E mwen kontan sa. Ou vrèman bèl. Mèsi bebe. E bon, m p ap twò rete non, m gon kote pou m ale la. M pral nan bank lan. M pral chache yon 1000 dola ameriken paske manman m bezwen ti kòb Ayiti, fòk mwen voye l. Ou tande sa m di w la? M pa konnen kilè n ap wè. M ap rele w pou vin kote m te seri. M ap rele w pou al nan kay la wi. Ah ebyen ok. M ap rele w pou al nan kay la. Gèt Bondye, kote nèg sa te ye Jezi pou dat sa map pase mizè avèk ti malandren sal sa hein. E depi tout tan m fè map pase mizè ansanm avèk ti vakabon an. Oh Jezi! Gad on kè kontan. Lap fenk kare pran toujou. Wi se ki? Wi, kòman w ye menm, kòman w pase tout semèn ou? Mwen w byen fre, byen bèl la verite. Wi, gras Bondye, anfòm. Malgre mari w nan prizon, ou pa panse a li anyen ditou non, paske m wè figi w byen bèl, byen rilaks. Bon pitit, de ki pa itil w ap pale m nan la? Si se pou mwen fenk kare boule prizon, bon kisa m gen pou m wè nan bagay prizon w ap di m la? Non men ou konnen, fòk ou ka ede m ak sa kanmenm, paske mwen pandan m vin la, se pou sa m vin la, pou w wè kòman ou kab ede m a dosye sa, paske m fè tout demach pou m wè kòman m te kab libere l, men yo di m se sèl mwen ki kab ede l. Avrèdi, m pa gen okenn fason m ka libere, m ka ajouda w nan pa dosye sa. Paske mwen menm mwen santi m alèz jan m ye a, m santi m alèz, m anfòm jan m ap viv lan la. Pa itil sa pa itil moun anyen, li pa itil mwen anyen. Poukisa m pral libere l lan? M ka konprann sa, menm si l pa itil ou, ou pa bezwen libere l pou paske se yon moun ou bezwen k pou itil ou, men tout demach mwen fè yo, avoka di m se ou menm, jij di m se ou menm sèlman ki kab entegre nan dosye a sèlman pou jwenn liberasyon. Ou vle m di w yon bagay? Si se pou mwen fenk kare boule prizon. Bon, ebyen. E menm ou menm tou, si w pèsiste m, ou ka la tou. Bon, si w wè ou chwazi pou w mete m nan menm fil la, bagay la ka pran yon lòt dimansyon. Paske se ke mwen menm m te vin la lakay ou an bon sans pou m kab esplike sa avè w pou wè kòman ou kab chwazi ede m. Men si ou menm ou pa chwazi kolabore avè m pou l gen liberasyon, mwen menm m ka ba ou vag. M ka ba w vag ak tout sa. Mwen menm m ap defann mwen jan m kapab e w ap wè nan boul figi w, w ap wè l libere kanmenm. Lè sa a, bagay la pran lòt dimansyon. Kit li libere, kit li pa libere, sa pa regade m. Dayè mwen menm m pa bezwen l anndan bout kay lan la ankò. M pa bezwen l la ankò. Ebyen oke. Ya, m pa bezwen l la ankò. Nou pa bezwen diskite plis ke sa, se pou sa m te vin kote w la. Ok, dakò, bye, bye. Ya, ya, bye. Dakò, mèsi. Ok, bye bye. Ki bagay liberasyon mesye sa vin pale avè m nan la? E byen l twò byen wi. Pa okipe l. Depi l enmède m twòp, m ap lage l menm kote ansanm avè l. Avèk bagay liberasyon, avèk pa itil li an. On moun vin plen kwen kay, li pa anyen serye.